Èske w te konnen si Ayisyen vle yo te ka koupe dlo a pou Dominiken pa t jwenn anyen? Èske w te konnen tou dlo sa a, majorite dlo a sòti nan pati bò Ayiti a? Èske w te konn sa? Ebyen nou pral fè w viv e wè reyalite a jan l ye a. Pi fò dlo ki sòti, ki alimante rivyè Masak la, li sòti lakay nou egzakteman. Chita la, ann tande. Sa se dlo a. Sa se dlo a. A tout sa yo se pati Ayiti. Wi, tout sa yo nèt se Ayiti. Tout sa yo nèt se Ayiti. Ayiti. Men zòn sa ka souvan dlo isi, wi. Wi, gen plizyè sit pa bò isi e gen istorik yo. Ok. Ann ale, fò ti pale nou de rivyè Chedemèt la. Kòman, èske li menm, pwen de depa l, ou di li anlè, e la nou kapab konstate la nou wè dlo a li menm k ap eseye desann. Lè l desann, ki pakou l fè anvan li rive nan Masak? Bon, li fè pakou a dirèkteman, la l tonbe nan Masak. Pa, tankou komin Kapoti an, li pote 3 rivyè. Li pote rivyè Jan de Nant, li pote rivyè Lanmin, apre sa li pote rivyè Bèna. Rivyè Bèna, se 3 rivyè sa yo k mete ansanm ki al konplemante Masak. Men, m byen kwè ke l pote 4 mèt kib dlo. E sa k soti nan Repiblik Dominikèn nan se 3. Si nou koupe rivyè sa yo, pa Repiblik Dominikèn nan pa pran anyen, yon ti rigòl l ap ye. Sa vle di la, 4 mèt kib dlo a li menm sèlman li sòti an Ayiti. Ayiti li sòti. Sa vle di majorite dlo k al konplete Masak la se Ayiti li sòti. Pran menm bò avè nou. Non, pran menm bò avè nou. Rivyè Bèna. Rivyè sa a pran sous nan yon zòn ki rele Balebak, tou pre sou Merann, sou dezyèm seksyon Kapoti, ki se la seksyon Lamin. E li pakouri tout fwontyè la. Li vin kwaze avèk rivyè Lamin ki pran sous nan yon zòn ki rele Piwo Chanbelan. Sous la rele Jozye. Se yo menm ki pral fòme prensipal rivyè Kapoti la ki pral kwaze pi ba avèk rivyè Jan de Nant, wè sa m di w la, ki pral devèse nan rivyè Masak. M te kapab di w se poumon rivyè Masak. Rivyè sa yo se poumon rivyè Masak. Yo gen, yo fòme avèk yon pakèt lòt ti afliyan lè w ap pran rivyè Gourèl, rivyè Kolora, rivyè Zepini, rivyè Letif, rivyè Lòman, Ti Fosye, pou m site sa yo sèlman. Sela vle di ke se ansanm de, m t ap konte, m t ap enimere lòtrejou, yo anviwon 10 a 12 afliyan ki rejwenn se 3 prensipal rivyè kiyès, ki larivyè Bèna, larivyè Lamin e larivyè Jandèn. Se yo ki pi gwo. Men, i gen nenpòt 10 a 12 ki vin rankontre, ki vin fòme pi ba a, sou tèt Sodokana kote m pral mennen nou la a, ki fòme sa ki te kapab di w larivyè de Kapoti, ki se fòs rivyè Masak. Mwen panse ke san rivyè sa yo, rivyè Masak ap yon rigòl. Rivyè Masak se t ap yon ravin, paske premyèman Dominiken yo itilize an amon, sa vle di depi kote, pa bliye ke rivyè Masak li menm li soti an Repiblik Dominikèn, pi wo Loma de Cabela, e Dominiken yo itilize l depi anvan li rive, depi anvan li rive sou tèritwa ayisyen an. Sa vle di, se yon rivyè ki t ap rive avèk yon trè fèb debi, si se pa t gras a ansanm de rivyè sa yo ke m pral montre nou la. Ok, men ann eseye avanse pou n al wè kote rivyè yo menm yo kontre. Vwala zanmi fidèl entènot, se konsa, se konsa nou la prezan n ap pèmèt ou viv, enben kòman sa ye, se toujou sou dosye, nou kapab di nan kad dosye Rivyè Masak, enben nou menm n ap chache konnen, enben kisa bagay la ye, lè n ta fè kwè ke dominiken yo menm yo ta fè konnen ke Rivyè Masak la li menm se pou yo li ye, enben nou menm nou la, nou la n ap pèmèt ou viv, enben kòman sa ye. Non sèlman nou nan, ou konnen gon sechrès ki anraje, epi m di w sa tou, il y a une sorte de négligence du côté de l'État haïtien, paske la coupe des arbres, eskize, nou yo koupe pye bwa yo anachikman, sa koz debi rivyè yo, yo vin yon ti jan bese, men se kote lè m te piti mwen menm, lè m gen 8 an, 9 an, m ap di w la, wi, a monchè, ou pa t ka wè bagay sa yo. Ti pwòch sa yo te prèske kouvri ak dlo. Sa se rivyè Lamin nan ki la oubyen? Sa se Lamin, lòt la se Bèlè. A wi, paske pa bliye, pa bliye yo menm yo te gen, yo trè enterese a agrikilti, e yo mekanize agrikilti la yo, e nou menm nou te toujou ap itilize kanal yo, men se te twò plen dan le tan ki te konn gen dlo, epi popilasyon, moun ki Ferye, moun ki nan ba Maribawou te konn itilize rivyè sa pou woze jaden yo san yo pa t bezwen yon kanal, e m te kapab di la pou alimante yo. Men jounen jodi a, twò plen vin, e gen yon debi ki trè fèb, sa koz ke, ou wè sa m di w la, moun yo vin gen yon nesesite pou yo gen yonn, de oubyen menm twa kanal menm. Sa se kontre, ou wè sa m di w la, de rivyè yo. Sa se larivyè Bèna e larivyè Lamin. Ou wè kòman debi a kòmanse ye kounye a. Se sa k pral bay rivyè Kapoti la. Tou de rivyè sa yo menm yo al kontre. Avèk rivyè Jan Denant ke nou pral montre w pi ba. Ok, pou bay rivyè Kapoti. Epi, yo pral kontre nan zòn Domingèl. Anba nèt avèk rivyè Masak. E si n ta gen chans fon ti rantre kote rivyè sa yo, rivyè Kapoti la kontre ak rivyè Masak la, w ap wè Masak se yon rigòl. Ou wè sa m di w la, se yon pitit rivyè menm. Men se ansanm rivyè pa nou yo ki ranfòse Masak, ki vin fè ke Masak jan l ye a. Sa vle di nou nan bon dwa. Nou nan bon dwa pou n fè de travo dirigasyon nan rivyè Masak la. Pandansetan, mwen menm, m toujou di sa kòm yon moun ki avize, fòk nou bay apui teknik yo anpil enpòtans, paske san kwa, sa ka fè nou fè kanal la, epi aprè, li pa itil anyen, li rete la, wè sa m di w la. Mwen bezwen ke, m ta renmen ke nou bay apui teknik yo anpil, anpil, anpil valè pou nou rive kote nou. Paske si nou pa bay apui teknik yo, demen si Dye vle, sa ka vin pi grav pou nou. Egzakteman, ya pwoblèm anviwònmanto yo pral vin poze, epi tou, si li la, yon sèl lè a rive an kri, sa ka rive si l mal fèt tou, li kraze, e si l kraze, l ap gen de domaj. Ou wè sa m di w la, l ap gen de domaj. E sa fè ke nou ankouraje ke l gen yon asiz byen fèm, ou wè sa m di w la, ki chita pou nou ka gen yon bagay ki dirab pou depatman Nòdès la, pou peyi a kapab jwenn manje via rivyè sa ke nou genyen an, via kanal sa ke n ap konstwi a. Paske si son, li lè li tan pou nou kòmanse. Pou nou depann de tèt nou. Egzakteman. Pou manje nou pa depann Repiblik Dominikèn. Egzakteman. Nou ka toujou achte nan men yo. Ou wè sa m di w la, n ap achte nan men yo, men n ap vann yo tou. Lè sa nou ka gen. Alò nou fè yon mache transvèsal. Egzakteman, egzakteman. Paske gen sa ke yo menm, yo plis ka pwodui pase nou. Men gen sa nou tou, nou ka plis pwodui ke yo. Lè sa n ap fè yon echanj komèsyal ki balanse, ki ekilibre, e ki kapab pote, m te kapab di, kwasans peyi a, nan yon tan k ap vini, ki kapab elve kwasans peyi a. Bon, n ap avanse, nou pral eseye vizite lòt sit yo. Pa gen pwoblèm. La ou wè ou gon ide, tout telespektatè, tout moun ki pral gade gon ide de kòman sa ye atravè rankont rivyè Bèna. Zanmi fidèl entènot, sa se rivyè Lamin. E de lòt kote se rivyè, kòmanse jwenn yon debi ki ogmante. Se konsa sa ye nan moman sila. Zanmi fidèl entènot. 9 ke yo te mete, yo te plase bòn sa yo. Pa bliye, te konn, te toujou gen de konfli ant Repiblik Dominikèn e ak Ayiti. Sa, egzakteman, konfli teritwa, e, depi endepandans, ou konnen, e, kanpay de lès e de Desalin, e, apati te gen Soulouk, te gen plizyè kanpay, apati de 1920, 1915, Ameriken yo pral vin nan peyi a. Epi kòm yo te okipe, e, Repiblik Dominikèn tou, pral vin gen yon asiz ke yo te fè pou te jwenn yon trete kote ke yo te fin fè delimitasyon nan zòn fwontalye yo. Se sa k fè yo te plase bòn sa yo. Ou pral vin jwenn apre trete sila, paske Ayisyen yo te rete jiska yon zòn ki rele Loma de Cabrera, pi devan Aguacate. Tout Monte Cristi te toujou gen anpil moun ki te rete. E lè akò sa fin jwenn, trete sa fin siyen, Ayisyen yo pa deside kite Repiblik Dominikèn, Trujillo pral akize moun yo de vòl de betay, pral vini Dayabonn, pral vin fè yon diskou ki trè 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 fawouch, e se apati de sa yo pral kòmanse fè sa k rele, moun yo toujou di kout kouto a, masak Pèsi, Pereji, si w pa ta di Pereji. E se la k pral gen, pral gen masak la? Wi, se sa. Masak 1937 la, sa pase ke moun yo pa vle kite teritwa dominiken an, paske delimitasyon an vin fin fèt, e moun yo te kontinye rete Aguakat, tout zòn Restawrasyon, tout zòn Loma de Cabrera, tout zòn Santiago de la Cruz, wè sa m di w la, El Pino, nan tout zòn fwontalye yo, moun yo pa t vle kite yo, e misye pral òdone masak la. E se sa k pral vin fè ke nou vin, rivyè la pral reprann non masak la. Paske, dans le temps, il y a la guerre des flibustiers et des boucaniers, les Français et les Espagnols, e depi lè sa, non masak la te egziste. Ebyen, avèk nouvo masak sa ke Trujillo pral fè a, non an pral vin reprann fòs, e depi lò, yo rele rivyè a, rivyè Masak ou rivyè de Dajabón. Dakò. Salomon! Salomon!